Nenpòt videyo ou fè sou YouTube l ap mache. Gen anpil moun ki panse l konsa. Si w se tip de moun sa yo ki panse l konsa, monchè, ou fè erè, ok? M pral eksplike nou jodi a ki erè nou pa dwe janm fè nan videyo n ap mete sou YouTube. Ok. M sonje yon lè, m ap fè echanj abòne avèk yon moun. Epi m klike sou videyo l la, m gon kas nan zòrèy mwen, se sou laptop m fè echanj abòne a, paske m wè l pi rapid pou m chanje kont yo. Epi m klike, kup, sou link misye a. Tonp, ton, don, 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 ton, ton. Sa k pase? Intro misye a ki ap fè bri sa. On gwo son pan, pan, don, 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 don. Lè sa, m p ap ba w manti, si se pa t echanj abòne m t ap fè avè w, m t ap tou sòti. M pa t ap gade videyo w la. M pa t ap gade l. M pa t ap gade l. Sa vle di, prete atansyon. Jan de bri sa yo nan kòmansman videyo a li pa bon. Pa gen yon moun ki renmen l. Pa bliye w ap travay pou yon piblik. Ou sipoze travay sa piblik la renmen. Ou pa ka fwase m pandan m antre nan videyo la w gentan enève m. Menm si w ta pral di yon bèl pawòl nan videyo la sa pa enterese m ankò paske ou manke domaje zòrèy mwen menn. Ok, sa vle di se premye erè grav depi nan kòmansman videyo a yon moun pa dwe fè. Men lòt erè ou pa dwe fè nan videyo. Pa egzanp, ou gen dwa ap edite videyo a e ou di kyèt gade yon bèl imaj. Ou pran l sou entènèt la epi ou fouye l pami videyo a. Premyèman, gen moun ki pa gen pwoblèm lè l wè l. Gen moun ki di, waw, gade yon bèl imaj li met nan videyo a. Mwen menm, lè m gade videyo a, menm si w gen syèk nan YouTube, mwen wè se mank de pwofesyonèl. Ok? Pa egzanp, si w bezwen yon bèl imaj, mwen menm m gen yon bèl legliz anba a, lè m bezwen pran yon sèn, m ale. Pa egzanp, m filme legliz la, epi moun yo bò legliz la, epi m desann kamera sou yo. Li gen sans. Li gen sans. Legliz la gen rapò a sèn nan, sa vle di m fè w santi, men legliz la, e la moun yo te kanpe. Men ou menm ki pran videyo sa, ke m pa konn kote l sòti, e ki sa l gen a vwa, kòmsi gen moun ki pran yon videyo, yon dwòn ap filme, sòti anlè, ou konprann. M pa konn sa l gen a vwa nan videyo la. Sa gentan pa ban m gou pou m kontinye gade videyo la. M sonje m t ap gade yon fim nèg yo fè an Ayiti wi, e y ap pase nan mitan yon pakèt chandelye. Gen moun ki rele l kandelam. Moun nan ap pase nan mitan yon pakèt chandelye, epi l moutre yon videyo New York City. Aprè l tounen sou pil chandelye a. Kounye a la, nan tèt mwen kisa? M panse se yon lòt moun ki pral, ki ap viv New York City, ki pral fè yon apèl, ki pral rele moun sa, k ap pase nan chan chandelye a. Lè m gade, m wè videyo a fini, m pa wè moun sa. Èske w panse gwoup sa, poutèt desepsyon sa l fè m pran la, m pral tounen gade videyo w ankò? Non, m gentan wè w ap bat pou ban m may. Oke? Twazyèm bagay la, se ke lè w ap fè yon videyo, Pa bat pou woule moun nan videyo a pou fè lè pase. Lè w ap antre nan yon sijè, antre dirèkteman nan sa w ap fè a. Pa egzanp, yon lè m ap fè echanj abòne ankò, m gade yon videyo, kisa? Videyo a dire 11 minit. Sa yo pral di a, li nan ti bout fen bagay la. M pa kwè l te pran 1 minit. Sa yo pral di ki pi enpòtan an. Yo demare, lòt la di fò w pale, fò w rankontre yon patnè, epi patnè a ap pale, epi nou bay blag, yo menn, sesi sela, aprè pou antre nan sijè a. No! Pa janm fè sa. Ok? Pa woule m. Sijè ou ekri nan tit la, Si w wè l pa ase pou l fè 11 minit, fouye yon bagay ki planifye ladan l ankò, yon lòt bagay ki pral fè m ri ankò. Ou mete nenpòt 4 bagay ki pral fè m ri, 4 pwen enpòtan ladan l, epi l ka dire 11 minit. Men yon sèl grenn pwen ki enpòtan ladan l, epi w fè m pèdi tout tan sa m ap gade videyo a e jis nan fen an m wè l, m p ap pran l nan men w. Sa vle di jan de erè sa yo pa fè yo nan videyo. Men erè w pa dwe fè ankò nan videyo. Mete yon moun ki pa gen anyen a vwa. W ap trete yon sijè, epi gen yon moun ki di, kyèt menn, travay menn, m ta renmen patisipe nan videyo sa, epi w pran misye, li pa gen anyen a vwa non, ou di misye vini m fè w jwe ladan l. Epi ou di kyèt ban m wè. Men ni, men fè tèl wòl, fè tèl wòl, bagay. Non, kiyès ki pral gade l pou ou? Mwen, fò m wè sa misye te vin fè la a. Sa l vin fè la a? Kote l pase l tonbe la a? Hein? Pa egzanp, ou di, monchè, ban m fè w kanpe bò lari a epi yon moun ap vin salye w. Oke, de moun sa yo, toulè de dèfwa konn pa gen rapò. Jiskaske sèn nan fini, de moun sa yo ki te salye a, ou pa wè yo al salye moun ki prensipal nan fim nan, ou pa wè anyen. Kisa yo gen a vwa? Anyen. Pa fè videyo pa moun pa sa rele. Ok pa fè videyo pa moun pa. Lòt bagay map di w ankò e aprann trete sijè yo trè pwofesyonèl. Ok trè pwofesyonèl nan sans e moun nan konn gen yon sijè lap trete wi li di w gen yon moun ki pale li di konsa sa w panse si w te met tèl bagay li fè a li ka bon vre li pèdi sa l tap panse a wi poutèt dekonsantrman moun nan ba li a l di a ide w la bèl wi epi l fouye ide moun nan ladan l non pa fouye ide moun ladan l san panse Ou dwe byen reflechi bagay la. Pa egzanp, m sonje m t ap ekri yon fim, gen yon ti dam ki di non, men si yo moutre l zanmi l, fò yo wè kote l te kwaze, kòman l te fè zanmi l. Men sijè a pa pale de zanmi an, sijè a pale de ou menm. Oke? Sijè a, se li ki enpòtan, toujou sonje sa. Sijè a, se li menm ki esansyèl. Sa vle di, moun antouraj yo, tankou gen yon feyton m fè, gen yon moun ki di, e entèl menm, epa l pa gen mennaj pa l. Sijè a te baze sou mwen menm avèk lòt moun nan. Ou wè moun ki vin parèt ladan l yo, yo vin akonpanye sijè a. Ok, men istwa pa moun sa, li pa gen rapò. Sa vle di ou gen dwa wè, pa egzanp, men kòman, chak lè m kwaze a moun sa, m pale de lè m kwaze avè l. Sa vle di fim lan oubyen feyton an, li trete de lè m kwaze avè l. Men lè moun nan ap lave veso lakay li, m pa bezwen fè, ah, fò w montre moun sa kòman l ap viv. Non, sa pa gen rapò avè l. Si pa egzanp gon w lè menm, m pral kwaze a moun sa ki t ap fè yon bagay ke l te ban m yon manti e pa li l ap fè, kounye a la m pral fè yon ti pale de moun sa pou m fè konnen men kisa l t ap fè, epi m vin kwaze avè l, sa vle di lè m mete, prete atansyon byen a sa m ap di w la, lè m mete rapò detay sa de moun nan, kounye a piblik la wè men poukisa m t ap eksplike tout detay sa de moun nan. Ok. Sa vle di, kounye a, si m ap pale yon sijè ki global, m di tout moun gen moun pa ou, pa egzanp. Ok. Si m gon manman ladan l, fò manman m gen moun pa l. Si m gon papa, fò papa gen moun pa l. Si m gon matant, fò l gen moun pa l. Nenpòt moun ki nan sijè a, ki an kesyon pou byen di w, ok, moun ki an kesyon yo dwe gen moun pa yo. Ok. Sa vle di byen pran san nou lè n ap ekri. E konsèy m ba nou lè n ap ekri, sa nou panse a se li pou moun nan di. Dèfwa ou konn panse yon sijè epi moun nan fè yon lòt bagay. Ok. Sa se youn nan pwoblèm ankò. Ou konn fin ekri, epi ou pran, ou ka pran nwit lan w ap reflechi. Epi lè w ap ekri ou wè si moun nan vin salye moun nan, li di, Bonswa kòman w ye la? Men w vin reflechi, salitasyon sa twò komen, oubyen w di salitasyon sa pa ase djanm pou moun nan fè. Ou di, bonswa, kòman w ye la? Ou ekri l konsa. Nan jou a, pandan moun nan ap fè l, Gen yon lòt moun ki di l konsa, non, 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 e pa konsa pou fè l. Di konsa, bonswa, kòman w ye la? Ou konprann, ou pale, ou kanpe yon stil, moun ki nan antouraj ou yo pa janm kite yo fè sa. Non, ou te la lè m t ap ekri l la. O, o, al met deyò chita. Ok, menm si moun nan kenbe yon limyè pou ou, menm si se yon mikwo l kenbe pou ou, pa kite l fè kòmantè sa yo nan tounaj yo. Epi moun sa yo k ap fè kòmantè sa yo, l pa bon tou. Sispann. Ok, nou pa t ekri anyen. Se mwen menm la, lè moun nan di, nan ki sans pou m di sa? M di, kounye a m pral di w, non. Ou pa dwe di bonswa kòman w ye la, non. Ou dwe di, bonswa, kòman w ye la? Se konsa m te ekri l pou ou. Se konsa m t ap panse l lè m te ekri l la. Se sa k te moute nan imajinasyon m. Se tip de salitasyon sa k te moute nan imajinasyon m. Ok? Men gen moun ki tèlman, kòman yo di, dan devan? M pa sonje. E, li gon mòd li parèt, li pa t ekri non. L ap di w, non, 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 non. Men kòman pou w di l? E ou k te ekri a? Toujou sonje sa. Veye moun sa yo. Paske antouraj ou ka fè sa w ekri a pa gen sans. Moun k ap asiste sèn nan ka gate sèn nan nan men w. Se ou k te ekri a. Met sa nan tèt ou. Gen moun tou, li konn ba w sipò tou, lè l ap fouye bouch li nan sijè a, ou on ti jan pa ka di l non pa fè sa. Lè konsa, di, ou konprann, rele l sou kote, fè ti pale, di l, sèn sa, yo ka gate l, ou konprann. Men gen moun, ou pa ka di l anyen, paske li gentan santi e malonèt li fè, paske l t ap sipòte w, l t ap ede w, paske gen bagay ou pa ka fè pou kont ou. Bon, gen moun menm, sa yon lòt bagay ankò, yon lòt detay. Gen moun ou pran, se ajenou ou prèske ap mete nan pye l. Paske bagay la, se pa lajan ou pral rantre jan moun yo panse a. Men gen moun ou pran, w ap ede l pou l fè non, li panse s on sèvis l ap rann ou. Ou tande? Sèvis l ap rann ou. Li panse s on sèvis, lè konsa, ou nenpòt sa moun nan vle di, li di l. Ou ekri bagay la, ou di moun nan, non, lè konsa, e pa sa, e pa konsa pou di l non, men nan ki fason ou vle di l. A, kite m non pitit, ata lè m pa kite l. Toujou evite travay a jan de moun sa yo. Jan w ekri l ba li a, se konsa pou l fè l. Menm si se yon sèvis w ap rann mwen, rann mwen sèvis la byen. Ok? Sa vle di, si m ta pran pou m eksplike w erè ou pa dwe fè lè w ap fè jan de videyo sa yo, li mèt yon blag, yon videyo griyen dan. Si m ta pran pou m eksplike w, w ap jwenn yon pakèt erè. Men, m p ap ba w manti, si w ta gen yon erè ou konn wè moun yo konn fè, ke m pa ta site la, ekri l nan kòmantè a. Ok. E m ta vle chanèl sa gen plis moun e abòne avè l epi ap mande m sou ki sijè pou m travay videyo pou yo. Ok. Paske m wè sou WhatsApp mwen fin full moun ap mande m kisa pou m fè, kisa pou m fè. M prefere fè videyo a pou nou. Paske wè pandan m fè videyo a la, ou menm ki gade l la, ou jwenn konsèy yo. Lòt la k gade l la jwenn konsèy la. Sa vle di m pa oblije pran telefòn mwen pou m ap ekri chak grenn moun. Jounen an ka pa ase pou m fè travay sa yo. Tanpri, pran san nou, gade videyo yo tou. E non sèlman sa tou, mèyè kite kòmantè pou mwen, pou di m nan lòt videyo ou pral fè a, men kisa pou m ta renmen w pale. Ok, lè m pale l, paske pwoblèm nan gen dwa se pa sèl ou menm ki genyen l. Ok, kounye a sa pral rive jwenn tout moun ki gen menm pwoblèm nan. Kounye a m ede tout moun sa yo rezoud pwoblèm yo a. Men, m pa pral rete ap trete sijè sou WhatsApp pa chak grenn moun. M p ap ka fè sa, p ap gen ase tan pou sa tou. Nou konprann? Se te Daniel Tilus ki te avè w. M ale!